Bon dimanch tout moun! M ap li ansanm avèk nou nan Sòm 27. Se yon sòm David. Seyè a se limyè mwen, se li ki delivrans mwen. Ki moun ki ka fè m pè? Se Seyè a k ap pwoteje mwen. Ki moun ki ka fè m tranble? Lè mechan yo ap mache sou mwen, lè lènmi m yo ap chache touye m, se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menmsi tout yon lame ta sène m toupatou, mwen p ap pè anyen. Menmsi yo ta vle fè m lagè, m ap toujou gen konfyans nan Bondye. Mwen mande Seyè a yon bagay, yon bagay mwen anvi anpil anpil, se pou m ta pase tout lavi m nan kay Seyè a, pou m ka gade bèl bagay li yo byen, pou m ka pran tan m pou m kalkile nan kay ki apa pou li a. Jou malè tonbe sou mwen, l a pwoteje m lakay li. L a kache m byen fon nan tanp li a. L a leve m mete yon kote pou anyen pa rive m. Se konsa m ap genyen batay la sou tout lènmi m k ap sène m yo. M a bat tanbou, m a ofri bèt pou touye bay Bondye nan tanp li a. M a chante, m a fè lwanj Seyè a. Seyè, tande m non lè m ap rele ou. Gen pitye pou mwen, reponn mwen non. Ou pale nan kè m, ou di m, vin jwenn ou. M ap vin jwenn ou, Seyè. Pa vire do ban mwen, pa fache, pa repouse moun k ap sèvi w la. Se ou ki tout sekou mwen, pa kite m pou kont mwen, pa lage m. Papa m ak manman m te mèt lage m, Seyè a va ranmase mwen. Papa m ak manman m te mèt lage m, Seyè a va ranmase mwen. Seyè a, moutre m jan ou vle m viv la. Fè m mache nan chemen ki pa gen move pa a, paske mwen gen anpil lènmi k ap veye m. Pa lage m nan men lènmi m yo, yo soti pou yo touye m. Se yon bann moun k ap bay manti. Mwen menm, mwen sètèn m a viv pou m wè jan Bondye sèvi byen ak pèp li a. Mete espwa ou nan Seyè a, gen konfyans, pa dekouraje. Wi, mete espwa ou nan Seyè a. Mete espwa ou nan Seyè a, gen konfyans, pa dekouraje. Wi, mete espwa ou nan Seyè a. Amèn zanmi m, bon dimanch. Ou menm ki pral legliz, bòn adorasyon. A la pwochèn.